20 out ki sot pase la, Depatman Trezò ameriken pran gwo sanksyon kont ansyen prezidan Dayiti Michel Martelly, kote ke yo te akize li de trafik de kokayin ak anpil lòt gwo dwòg ke li menm ansanm ak akolit li yo t ap voye al vann nan mache ameriken an. Se pa premye fwa ke ansyen prezidan Martelly, ke nou tout konnen sou non Sweet Micky, fè fas a jan de akizasyon kriminèl sa yo. Raple nou ke an 2022, peyi Kanada te akize Martelly de pwofite de aksyon gang kriminèl nan peyi Ayiti pou plen pòch pa li. Nan lane 2023, se Nasyonzini li menm ki te sòti yon rapò gwo jarèt ki te fè kwè ke Michel Martelly, ansyen prezidan peyi a de 2011 a 2016, te sèvi de pouvwa prezidansyèl li pou bay trafikan dwòg pasaj pou y al blayi dwòg sou tèritwa ameriken. Jan nouvèl lan te gaye, ta sanble ke Sweet Micky li menm pou kont pa li, se yon gwo kokennchenn bandi kriminèl ki te mare sosis li byen long ak kèk lòt chèf gang nan peyi a pou kontinye toupizi ti pèp lan ke nou konnen ap eseye naje pou sòti nan mizè ke yo mete l depi ti konkonm t ap goumen ak berejèn. Selon ou menm, èske ansyen prezidan Martelly pa ta sipoze fè fas a lajistis an rapò ak akizasyon sa yo? Pou nan mizè nèg sa yo lage peyi an, èske jistis pou pèp ayisyen se pa ta wè nèg sa yo al fini ti rès vi yo nan prizon Pòtoprens? Di nou kisa ke w panse ki ta dwe fèt nan peyi Dayiti pou vakabon ka sispann dechèpiye pèp lan. Pa bliye pataje pòs sa, ban nou yon ti like epi tou abòne w pou ti fòmil bri kouri nouvèl gaye sa ka rive sou ou chak fwa ke nou lage youn. Se je klere w ye.